Dans le nom de Jésus de Nazareth, nan lè sa ki se jodi lendi 13 avril 2020 a 8 è 23, ke Dye ap enspire m grenn pawòl sa. Mwen bezwen yon abiman selès pou m met nan tèt mwen, pou m met sou mwen. Mwen bezwen yon vètman selès, alelouya. Mwen bezwen yon bòt selès. Mwen bezwen yon soulye selès pou m met nan pye m, pou m mache sou eskòpyon, pou m mache sou sèpan, pou m mache sou tout pwisans demonyak ki egziste. Mwen bezwen yon pantalon selès pou m mete sou mwen. Alelouya. Mwen bezwen yon chemiz selès. Alelouya. Ki reprezante labiman an fè, ki est la parole de Dieu. Mwen bezwen yon chapo selès pou m met nan tèt mwen. Alelouya. Pou m mache devan tout ènmi, pou m mache devan fòs dyab bò fanmi papa, pou m mache devan fòs dyab bò fanmi manman, pou m mache devan fòs demon nasyonal, entènasyonalman. Mwen bezwen abiman nan men Kris la. E lòske abiman sa va sou mwen, alèd de abiman sa, m ap mache devan fòs demonyak, kèlkeswa fòs la, nasyonalman, entènasyonalman, kit yo nan nò, kit yo nan sid, kit yo nan lès, kit yo alwès, kit yo a lenvizib, kit yo dans l'espace, kit yo agoch, kit yo adwat, kit yo devan, kit yo dèyè, kit yo anba lanmè, kit yo nan gwo pyebwa, kit yo nan dlo dous, kit yo nan dlo amè, dans le nom de Jésus, avèk abiman selès sa ki sou mwen, m ap mache devan tout espri mò bò fanmi manman, m ap mache devan tout espri mò bò fanmi papa, alèd de abiman selès sa ke m ap mande Dye pou l revèti m, pou l ban m yon abiman selès, alèd de abiman selès sa, m ap kouche pami lyon, m ap dòmi pami lyon, m ap leve, paske abiman selès la sou mwen. Lòske abiman selès la, li te sou Chadrak, Mechak, Abednego, malgre wa Nebikadneza te lage yo dans le fournaise ardente, nèg yo pa t ka boule. Lòske abiman selès la, alelouya, te sou Danyèl, alelouya, yo lage l nan fòs lyon, lyon an pa t ka mòde Danyèl, li pa t ka vale Danyèl, alelouya. Lòske abiman selès la te sou Eli, alelouya, lè 850 pwofèt Baal pa t ka egzekite Eli, paske abiman selès la te sou li. Abiman selès sa, alelouya. Kote ke apot Pòl t ap mande nan Efezyen chapitre 6, le verset 10, li t ap di, pran tout kalite zam, mete sou nou. Men nan segonn sa, mwen mande le syèl pou l revèti m avèk yon abiman selès. Se abiman selès sa ki pou pèmèt mwen mache an fòs, an pwisans, an kouraj, pou m mache, pou m santi m gen moun sou mwen. Mwen bezwen, Senyè, pou m santi lè m ap mache, m gen monn espirityèl la sou mwen, menm malgre m nan monn fizik la, pou m santi alèd de monn espirityèl sa, alèd de rad espirityèl sa k sou mwen an, avèk abiman espirityèl sa k sou mwen an, ebyen, pou m santi m ap mache sou tè a, mwen asire, paske Dye abiye m de blan. Ebyen, Senyè, ke chapo selès sa ki nan tèt mwen an, ki lè kas sali sa, se pou kas sali pa gen zam ki pou rete nan tèt mwen. Ebyen, Senyè, lè w met chemiz sa, ou ban m pantalon sa, ou met bòt sa, lans sa nan men m, ebyen, Senyè, m pral kòmanse santi mwen a nivo. Epi Lespri Bondye devan, Lespri Bondye dèyè, Lespri Bondye anba m, li anlè mwen, mwen an mitan, anyen mal p ap ka rive m. Menm jan l di, alelouya, nan le Sòm 23, Letènèl di, l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent et les arrache tout danger, et les arrache tout danger, et les arrache tout danger. Nan lè sa, le Dieu de faveur, ke tout moun ki vle resevwa abiman sa, nan segonn sa, m ap mande w, Senyè, si m ta gen bagay nan mwen ki ka pèmèt abiman sa pa rantre sou mwen, m ap mande w padone peche m yo, padone fot mwen yo, Senyè, pou abiman sa antre nan mwen, pou abiman sa rantre nan mwen, pou abiman sa rantre nan mwen. E tout moun ki vle abiye an espri, se pou lesyèl abiye yo. Tout moun ki vle, alelouya, gen yon vètman selès, pou lesyèl ba yo yon vètman selès, pou lesyèl ba yo yon vètman selès. Ebyen, Senyè, alèd de vètman selès sa, lè m kouche, m ap byen dòmi, m ap byen leve, alèd de abiman selès sa k sou mwen, move lespri p ap ka pwoche. Fè yo kanpe lwen mwen, fè yo kanpe lwen mwen. Ou gen pouvwa, Senyè, alèd de abiman sa, pou fè fòs sa. ame dyab bò fanmi papa kanpe lwen, fòs ame dyab bò fanmi manman kanpe lwen, kèlkeswa lame Bakam, lame dè lyon, kèlkeswa kote yo ta ye w ap fè yo kanpe lwen a lèd de abiman selès sa, e m konte sou ou Senyè, ou p ap kite m wont, w ap pral, alelouya, w ap abiye lafanmi sè Kwaneis, w ap abiye lafanmi sè Malèn, w ap abiye lafanmi sè Ketlèn avèk abiman selès sa, enben Senyè, se pa sentete nou, men w pral fè sa, paske nou mande w sa an pawòl, ou pral abiye lafanmi Goni Jan, w ap abiye lafanmi frè Stan, abiye frè John, abiye sè Emina, o Dye, abiye m Senyè, abiye les uns les autres, paske w gen pouvwa pou fè sa, nan non w ki gen tout pouvwa, ebyen Senyè, se espri w sèl nou gen ki ka echape nou anba kòlè mechan an. Dans ce God le Dieu de fidélité. Ke non w beni sou tout latè. E se sèl ou gen pouvwa sa. Depi jodi a, Senyè, ki se jodi 13 avril sa a, mwen mande w, Senyè, pou double kouraj mwen, pou double m pisans, pou double m otorite. E depi jodi a, mwen deklare dans le nom de Jésus, ke abiman selès sa a kapab antre sou mwen. E lòske m gen abiman selès sa a, ebyen, tout move lespri ap oblije kanpe lwen, tout move kominikasyon ap oblije kanpe lwen, tout move fòs ap oblije kanpe lwen. Paske labiman selès. Paske Senyè, alelouya, ènmi an pa t ka kanpe anfas Jezi, ènmi an pa t ka kanpe anfas ou. Ebyen, chak kote ou te parèt, ènmi an te kouri. Ebyen, Senyè, pliske tan nou se ou n ap sèvi, nou p ap sèvi fòs demonyak, ke nou rete kanpe dans le nom de Jésus. Amèn. Mèsi, Senyè, pou pouvwa ou, pou otorite ou ki pouse yon pawòl pa le Sentespri. Menm jan nou mande w pou n priye pa le Sentespri ki fè sa pou nou. Non pa sèlman pou jodi a, Senyè, ke priyè sa rete demere pou jamè, jiskaske lavi nou va fini si sèt tè, pou nou an sekirite devan kèlkeswa pwisans demonyak ki egziste, kèlkeswa kote yo liye, paske nou pa met men nan bòl yo, nou pa manje nan asyèt yo, nou pa derespekte yo. Ke lavi nou long devan tout moun ki pa vle wè nou, dans le nom de Jésus. Amèn. An Ayiti kou aletranje, nan kèlkeswa nasyon, dans le nom de Jésus. Mèsi, Senyè.